Konbyen kòb yon nèg ka fè nan yon mwa? Si w jwenn travay vrèman. Nan yon mwa travay? Petèt konsa yon nèg, yon bòs ou ka fè yon. Ale klè, ale klè. Ou ka fè yon 60 oubyen 80 mil peso konsa, petèt. Nan yon mwa? Hein? Ah monchè. Ah monchè. W ap pale bagay la klè monchè. M konprann, sa vle di si w jwenn yon ti djòb, yon djòb, yon sèl djòb, ou ka gentan sob la wi, sob la yon 60 mil ladan l, men si w ap jwenn djòb pou tout mwa nèt monchè, ou pa ka di 60 mil peso w ap fè monchè, ah monchè. E bagay la klè monchè. Ou konn bagay kòman ye. Ou pa pale avè w. Mwen pa fè m non konn. Epi te rès ti bagay yo an sekrè. E sa ou pa ka di tout moun tout sa, ou pa konn kiyès ki pral gade videyo a la. Bagay, ou konprann non? E konsa wi, Ayisyen n ye. Ou pap janm di sa, ou pap janm di, si nan, si kèk mwa ou konn ap fè 300, 500 mil, ou pap janm di bagay konsa monchè, ya rayi w. Menm si se travay ou travay pou fè l, sa ka koz yo rayi w, ou konprann non? Nòmal menm. Men fò tout moun se li y ap chache. An de fason, m panse li t ap toujou bon tou wi, tankou lè w di men valè kòb ou fè a. Tankou gen moun nan ki jis travay, li travay tankou depi l dega mèk la li bon, paske li pa janm panse pou l vin bòs tou. Kounye a otomatikman w di a, m ka fè 200, 300 mil nan mwa si m jwenn djòb. M ka fè 100 mil nan mwa si m jwenn djòb. Kounye a moun sa li, kounye a li vin ap di a, ban m al aprann tou, ou konprann non? Kounye a ou vin ankouraje plis moun, kounye a la, plis Ayisyen ap fè kòb, ou konprann non? M konnen sa wi men. W ap gade gen Ayisyen yo travay isi a la Sendomeng, pandan se tan yo prèske e pa kòb yo fè vrèman, ou konprann non? Fè ti lajan, non si gen lajan manje, ou konprann non? Si gen travay, si tankou moun tankou ou konnen, akoz se tchilip nèg ap fè. Sa akoz ou pa ka kontwole kòman ou ka fè moun sou men nou. Men tankou ou menm, tankou ou menm, ou gon bèl djòb nan men w, gade mayo blan, pantalon nwa ou vin travay, gade pantalon Nike, gade zo tenis ou nan pye w, bagay, ou konprann non? Imajine monchè, on djòb konsa mesye, pa vale lapèn menn. Mwen m fè ti travay elektrik, gade lè m ap koupe siman, lè m ap bagay, gade m blanch, m sal. Mwen menm tou wi. E vre? Lè w ap fè lòt travay toujou sal, men konnen pafwa. Jodi a li m prèske pa vin travay. Ah, e kòb e touche w vin touche? Touche non, m vin gade misye, m pa travay jodi a. Lòt nèg sa li menm, li fè kòb nan tout bagay nèt, li fè panyèt, li fè tout bagay nèt. Mwen wè misye poko rich, men m pa konn. Ou pa fè yon bon kòb vre? Sanble ou sanble lajan, wi papa. Sanble ou sanble kòb yo monchè. Ah, e pa bò isi a? Non. Bò isi a, sa vin bò isi a. Bò isit la gen twòp. Ah, bagay sa w koupe a la, e pou ale nan mè la, konsa. Ou vòlè prezidan. Prezidan bon, ou pa dwe prezidan non. Men lè l vini, w al kite l wè w. Si w konnen l la, w al kite l wè w. E la bay Pòtoprens, la bay yo sa. Isi a, isi, wè isi a, fò yo fon pase kanmenm. A ben. Se sèl prezidan sa mesye, Isabelle, lòt prezidan yo konn vini. N ay gade. A vle di prezidan ap vini la ou pa pral gade non paske ou pè. Sa kay fè? Abinader deja pa vle wè Ayisyen. Hein? Li pa sou kòman sou bò la sa li bezwen de ou la. E sa wap fè a la kòman l rele? Bon, map fè yon ti bagay yo rele sòkalo. Sòkalo? Pou m ka poze nan mi. Ah. Apre pou n al bay yon ti bagay ki rele siman blan. Siman blan. Lè nou travay se libète li ye, nou pa ka pa fè l. Nòmal wi. Yeah. Yo di travay sa gen anpil lajan. Yo di depi moun ap travay nan seramik ou pa ba yo kòb. Li gen ti kòb men se vre men m fò gen lajan pa koulè fè Ou fè senti w kase. Ba bro, de yon ti djòb vini nan men w la ok. De yon ti djòb vini nan men w la ok. E ou poze kòman? M pap manje bon bro. E djòb ki pa gen monchè. A yo di, wè, bagay sa la, seramik la, yo di li bay plis kòb la isi nan peyi la. Kòman? A yo di ou gen ti bagay nan men w, a se depi ou wè nèg bòs seramik ou ye, ou pa gen kòb. Pa vre? Hein?